Reçois mon sacrifice. Élève sur ton autel. Esprit, Esprit, descends. J'attends le feu du ciel. Reçois mon sacrifice. Élève sur ton autel. Esprit, Esprit, descends. J'attends le feu du ciel. Psaume 34, verset 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au milieu du danger. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Dieu Tout-Puissant. Éternel Dieu Tout-Puissant, Dieu de miséricorde, lent en ta colère, riche en bonté, ou menm Seyè ki p ap janm chanje, ou menm ki toujou la pou ede, ou menm Seyè ki gid lavi a, réparateur des brèches, le grand consolateur des affligés. Avan ou se ou, aprè ou se ou. Pa t gen yon lòt tankou w, p ap janm gen yon lòt tankou w. Tout sa w di se wi e amèn. Seyè nou di w mèsi pou fidelite w nan lavi nou. Nou di w mèsi pou pwoteksyon w nan lavi nou. Nou di w mèsi paske nou pase yon bèl semèn. Nou pa kouche lopital, nou pa malad etène. S on gras. Seyè nou di w mèsi paske w se Bondye. Lè nou reyalize ou se Bondye vre, pa gen tankou w e p ap janm gen tankou w. Seyè nou rive nan lè ke nou pral lapriyè, se lè ki rive pou nou lapriyè, lè ki rive pou nou al e lonje kò a tou pou nou dòmi. Gen moun Senyè ki pral dòmi avèk yon soufrans trè di. Gen moun Senyè ki pral dòmi avèk yon doulè, ki pral dòmi avèk yon kè sere. Gen moun Senyè ki pral dòmi ak yon chagren, yon lapèn. Bondye, se ou menm ki konn repare, se ou menm ki konn e ranje tout bagay, lè tout bagay parèt fè nwa, lè tout bagay parèt difisil, nan moman fè nwa se ou k ba l limyè, nan moman difikilte se ou ki reponn, lè Senyè advèsè a kanpe pou fè gòl, se ou menm ki di otan. Se ou menm lè w pale, latè tranble, se ou menm ki fè pye sèd yo tranble, ou menm ki fè tòde lè sèd di Liban. Vwa w, Seyè, fè lamè a kalme, vwa w fè gwo van yo sispann soufle, ou fè, Seyè, avèk vwa ou, Senyè, ou fè, Senyè, lamè a boulvèse lè w vle, sèlman lè w deside, ou di silans, epi l fè silans. Seyè, ak kisa nou kapab konpare w? Anyen. Ebyen, se sa k fè, Seyè, aswè a nou vin envite w pou antre lakay chak moun, Seyè, ki pral dòmi. Chak moun ki pral rantre nan pwofond di somèy, swa kèlkeswanswa kote yo twouve yo, nou deklare o non de Jezi libète. Nou deklare o non de Jezi viktwa, pouvwa, o non de Jezi. E m deklare pa lafwa, kèlkanswa difikilte, riz demonyak, vye riz ereditè k ap bay pwoblèm nan lemond, ke nou rann yo san efè o non de Jezi. Ke m deklare aswè a, lemond antye ak tout sa k ladan l, lemond antye ak. tout sa k ladan l ki kanpe kòm pwoblèm, ki kanpe kòm riz pou toumante, pou boulvèse, ke m rann yo san zefè e m plonje yo nan dife lanfè o non de Jezi. Seyè, aswè a pase nan chak mezon, chak moun, Seyè, de pre ou de lwen. Ou va vizite yo, chak moun ki nan yon e sou kabann lopital, sa ki nan prizon, al vizite yo. Gen moun, Seyè, ki pa nan prizon nan men lòm, men yo nan prizon nan men dyab. Lespri yo boulvèse, lespri yo toumante, yo santi yo gen pwoblèm, yo pa konn sa pou yo fè. Men m deklare aswè a, ou kapab lonje men ou, Seyè, sou sila k ap soufri, sou sila ki gen yon soufrans, sou sila ki gon dlo nan zye, sou sila, Seyè, ki pa kapab ankò. Gen moun, Seyè, ki kriye lajounen, dlo ap koule nan zye l lanwit, menm bagay. Jan li te pase jounen an, konsa l ap pase nwit lan. Men m deklare o non de Jezi, solisyon pou moun sa yo nan tout pwoblèm, difikilte yo te kapab rankontre sou wout yo. Seyè, pran glwa ou. Asiste nou, Seyè. Tande rèl nou, tande siplikasyon nou. Ou se Bondye ki konn fè gras. Ou se Bondye e lè ou pale, pa gen anyen ki ka anpeche ou. Ou se Bondye, lè ou deside beni, pa gen moun ki ka bare ou. Pa gen moun ki ka di ou non, Seyè. M ap mande w tanpri, pandan ke Bondye nou nan priyè sa a aswè a, al touche, Seyè, sila ki malad, gen sa ki fè fibwòm, gen sa k ap prepare pou operasyon, gen sa k ap prepare pou y al kouche sou yon kabann operasyon. Yo a gentan abiye yo deja pou kouto, yo gentan abiye yo deja. Men, Seyè, ou kapab di dènye mo pa w la. Gen moun, Seyè, k ap pral akouche, k ap prepare pou sezaryèn, men nou deklare o non de Jezi ke l pote viktwa, ke l soti vivan anba tout fòs, anba tout konplo ènmi an fè pou li. Seyè, tanpri, fè gras. Nou mande w tanpri, souple, pandan ke nou pral dòmi, pandan ke, Seyè, nou pral antre nan pwofon di somèy, nou pral sanble avèk moun ki mouri, men ou va voye zanj ou yo vin antoure nou. Voye zanj ou yo vin sèke nou. Voye zanj ou yo vin kouvri nou, afen ke, Seyè, pou n kapab ranpòte laviktwa. E nou deklare aswè a, chak manm Assemblée de Dieu Centre de la Prière, nan kèlkeswa peyi, nan kèlkeswa zòn, katye yo ye, kèlkeswa le manm de legliz, les pasteurs, les diacres, les dames de l'église, kèlkeswa tip de dominasyon, kèlkeswa tip de relijyon, Seyè, m ap mande w Pè, fè yo gras, m ap mande w Pè, fè gras, fè gras. Nou pa site, Seyè, nou pa priye w dèske, Seyè, nou se moun ki bon. Men nan non Jezi de Nazarèt, menm jan w te fè gras a David, ou te fè gras, Seyè, avèk sila ki t ap soufri, avèk sila, Seyè, ki t ap soufri pèt de san depi de 12 an, li pa t kapab jwenn solisyon. Tout doktè l pase, l pa ka jwenn solisyon. Men l te tande sèlman yo t ap pale de Jezi. Epi, Seyè, li fòse l rantre nan foul la. Li manyen ke wòb ou sèlman. Depi lè sa a, pèt de san sa a te koupe, li te seche. E m ap mande w konsa, Seyè, gen moun k ap prepare aswè a, gen moun ki avèk dlo nan zye, paske yo pa konnen kòman yo pral fè operasyon an demen si Dye ve. Gen moun ki pa wè espwa pou peye doktè a, gen moun ki pa gen espwa pou egzeyat la, gen moun ki pa gen espwa pou depanse ankò. Tout sa l fè, tout fin depanse. Tout sa l fè, tout fin depanse. Men ou menm, Seyè, ou menm ki wè dan le sekrè, ou menm ki konn tout bagay, ou menm ki kapab seche dlo, ou menm ki ouvri de pòt, ou menm, Seyè, lè tout bagay fè nwa, ou kapab bay limyè, ouvri pòt yo, Seyè, Ou bay, Seyè, nan Matye, chapit 16, vèsè 19. Ou bay Pyè pouvwa sa a. Ou bay Pyè kle sa yo. Kle, Seyè, pou l kapab ouvri tout pòt ki fè l plezi, pou l fèmen tout pòt ki pa fè l plezi. E ou di Pyè, sa w pèmèt moun fè sou latè, w ap fè l nan syèl la. E tout sa w pa dakò pou Pyè fè, tout sa Pyè pa dakò moun fè sou latè, li p ap ka fèt nan syèl la tou. E tout sa ou aksepte moun di sou ou, amèn, l ap di nan syèl la. Men tout sa nou pa dakò pou moun di sou nou, li p ap ka di nan syèl la tou. Seyè, ke tout espri madichon, tout espri, tout vye pawòl dwòl, mechan, advèsè te eklate sou lavi nou, te pwononse sou lavi nou, nou ranvèse l o non de Jezi. Nou ranvèse yo e nou reklame prezans ou kounya ak gerizon. Nou ranvèse tout fòs ereditè, nou reklame prezans Jezi avèk tout fòs lame syèl la vin antoure nou, afen ke Bondye pou n kapab ranpòte viktwa. N ap mande w tanpri souple, vizite nou aswè a, kondwi nou, kondwi nou papa, fè nou gras pandan nou pral dòmi. Nou konnen ou kapab. E maten, sware sa, m ap mande w Pè, senn sa ke nou voye bay e pèp sa, nasyon sa, moun ki va tande priyè sa, kèlkeswa doulè ke l genyen, ke l geri de tout doulè l, ke l geri de tout pèsekisyon, riz, ke l delivre anba men dyab rasyal, anba vye lwa bitasyon, vye lasirèn, vye simbi, vye dyab fanm de nwi, vye fanm de nwi, gason de nwi, ke yo modi o non de Jezi. Ke m plonje e chak moun ki va tande priyè sa nan basen san Jezi, ke l leve avèk libète, ke l leve avèk pwisans, ke l leve avèk gerizon, ke l leve avèk otorite nan lavi l, o non de Jezi. Nou konte sou ou, Pè. Nou priye w ensi, dans le nom précieux, sang versé sur le bois du Calvaire, le sang de Jésus ki bay lavi, le sang de Jésus ki te kloure, ki te vèse, e ki te aksepte mouri, kloure sou le bois du Calvaire pou nou, ke menm san sa a ki te aksepte koule, vèse pou nou an, pote viktwa pou nou nan dòmi kou nan je klè. Seyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gran favè w. Mèsi paske w tande nou. Mèsi paske w gide nou. O non de Jezi. O non de Jezi. Nou pral dòmi an pè. N ap leve an pè. N ap pral travay an pè. E gen moun ki pral travay an pè. Y ap monte avyon an pè. Y ap monte bisiklèt la, otosiklèt la, machin nan. Gen moun k ap pran bòs la an pè o non de Jezi. Mwen konte sou ou. Gen moun k ay pran highway a, highway a an pè. E y ap rantre lakay yo an pè o non de Jezi. Mwen kwè, mwen kwè sa Senyè, w ap pwoteje nou de tout aksidan o non de Jezi. Mwen kwè nan ou. Mwen priye w o non de Jezi. O non du sang versé. Au nom de Jésus, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. An pè, gras Bondye kouvri nou. Gras Bondye sentiwone nou, pote lavi anndan nou. O non de Jezi. O non de Jezi.